Wi, salut tout moun ankò, byenveni sou paj Radyo Mega. Nou nan ti sekans Men Lari a avèk Wenderson Beauchamp e tout ekip la ki souvan trè kontan a chak fwa li gen lokazyon pou enfòme w e sitou mete w an dirèk pou w gade kòman peyi a ye, pou w fè tèt ou on ide de kijan Ayiti ye e nan on moman done, nan on peryòd done. E vwala, e la nou pral rive, an nou di, nou rive prèske Petyonvil, nou pral pase nan zòn Dèlma 95. Nou konnen zòn sa a, Dèlma 95 kanmenm, ki rete on zòn ki pa jwe pandan jou sa yo. E nou pral monte un peu plus haut pou nou gade èske jan anbyans lan ye nan Dèlma, ba Dèlma a, e zòn wout de l'aéroport, èske se parèy a Petyonvil. Vwala, Wenderson Beauchamp avèk ou, medam, mesye. Ou menm ki tout kote, ou panse ke enfòmasyon sa yo, yo itil, eben, ekout, sa se la moindre des choses ou ta kapab fè. Nou pa mande w etwal, nou pa mande w lòt bagay, men si ou like paj lan, si ou share li avèk zanmi w, si ou pataje l nan gwoup ke ou ye, e sa l ap ede kanmenm nou atire plis de moun sou paj la, e sa ap ede nou, sa ap ede, sa ap ede kanmenm, kanmenm, sa kapab on prèv dankourajman e de konpreyansyon. Se sa. Nou sot gade anba Dèlma, nou wè sikilasyon an li trè fluid an tèm de frekantasyon, an tèm dafliyans, pa gen twòp moun nan lari an. E men la nan Petyonvil, tou prè de Petyonvil, nou pral gade pou nou wè sa k pase. E pa bliye, pa bliye, pa bliye, frè, ok, wè la, yes, ok, e, ahan. Nan zòn 40 B. Ok, gen moun ki tonbe. Èske se vre men? Fò nou pa pran nan twòp bagay non la. Paske m te fenk nan 40 B. M pa konnen mwen, m te fenk nan 40 B. Mwen te fenk nan 40 B wi. Sa w ap di a m pa t konstate li. Bon, bon, ekout, enfòmasyon yo se de bagay ki evolye a tou moman. E gen yon lòt bagay tou pou nou sonje, yon bagay pou nou sonje, yon bagay pou nou konnen. A chak fwa lapli fin tonbe, gen de ti sachè dlo k ap pete. E yo pete pow! Lè yo pete, yo fè moun yo kouri. Ok, yo fè moun kouri se. Ok, n ap monte, n ap monte, n ap monte, n ap monte. E la nou pral parèt nan zòn Dèlma 103. Nou pral pase nan zòn Dèlma 103, medam, mesye. Ou menm k ap swiv nou tout kote, ki konn Petyonvil, ki konn zòn sa yo ase byen. Eben, la nou nan zòn, nou nan ti mòn ki pou mennen nou nan zòn, nan kafou kote ke ou kapab vire desann pou ale nan wout de Frè, e se pral Dèlma 103. Se la nou pral rive la kounye a la. Nou ka wè, e lari a pa twò twò diferan ke sa nou te wè e nan zòn ba Dèlma. N ap bouje, n ap monte, n ap bouje, n ap monte, n ap avanse. E gen yon ti disko ki nan zòn nan la, ti disko ap fonksyone. Bon, ti disko ap fonksyone, men m pa kwè gen twòp moun non ladan la. M pa wè gen moun ki ladan twòp ke sa. E nan yon samdi swa, yon samdi swa nan Petyonvil, men kòman sa ye. E w ap gade avèk nou. E w ap gade, w ap fè tèt ou yon ide de kòman aktivite yo ye nan peyi Dayiti. Si l konsa la nan Petyonvil, m pa bezwen pale w, hein, pou yon seri de lòt kote. Petyonvil se kote ou ta ka di nan jou sa yo la ki parèt plizoumwen, plizoumwen, plizoumwen se sa. E ki parèt plizoumwen. Bon, m pa wè machann, te konn gen kèk machann ki te konn nan zòn sa a, m pa wè yo, m pa wè machann yo. E chofè moto yo, kantite chofè moto yo diminye prèske anpil. Zòn sa a konn gen yon ti ekleraj, m pa wè sa k pase la, pa gen twòp ekleraj. Ok, misye pran bò sa, misye pran bò desann nan. Ok, an nou avanse toujou. An nou avanse, an nou avanse, n ap avanse, n ap avanse. E nan gwo lajounen, mezanmi, samdi swa l ye. Samdi swa l ye, mesye. Samdi swa. Moun yo pa bliye, machann yo ki nan zòn sa, machann yo ki nan zòn sa, yo konn rete jiska prèske 11 è di swa, yo konn rete trè trè ta, sitou e nan samdi swa, paske yo konnen fò yo fè kòb dimanch lan. Men pou aswè a la, nou pa wè yo, nou pa wè yo, nou pa wè yo. Ok, e men s on zòn ki trè sal tou. Wè, e meri de Petyonvil, m pa konnen kisa w ap fè, m pa konnen ki estrateji e kisa y ap mete sou pye, mezanmi, pou yo ta wè kòman yo ta jere sa a. Hein? Kesyon detritus, kesyon dechè, jesyon dechè a pa bon menm isi. E se domaj, se vrèman domaj, se domaj. Se domaj, se domaj. Èske se fò nou pa fò? Èske se entelijan nou pa entelijan? M pa kwè sa non, m pa kwè se entelijans ki manke non. Hein? Kisa ki dwe manke la mezanmi? Hein? Kisa k demanke la a ki fè ke nou poko ka jwenn jan pou nou kolekte fatra, nan jan pou nou ranmase fatra, nan jan pou nou fè peyi nou pwòp? Kisa k demanke? M pa konnen. M pa konnen. M pa konnen. Bon, e n ap avanse la, nou nan zòn tribinal de pè. Sa se tribinal de pè. Bon, ekskize mwen pou mo ki soti a, paske m pa t konnen si madanm nan ta pral di pawòl sa. Ok, si gen de moun des oreilles chastes, m ekskize mwen pou mo ki soti nan live ke n ap fè a la. E bon, m konnen moun yo gen dwa gen ti pwoblèm avèk lòt moun nan lari a, depi yo eksprime yo, bon, je suis désolé, hein. E mille excuses, mille excuses, mille excuses. Ok, donk la, bon m mande madanm sa. Madam, sa w ap vann nan bwèt la la a? Daypè. Daypè? Wi. Oh, ok. Sa w vle mesye? Hein? Ok, m ta ka fè yon ti pale avèk li, ban eseye wè. E madanm nan se yon madanm k ap vann daypè. Se yon madanm k ap vann daypè. Daypè w ap vann? Wi, sa w bezwen? Enben bon, mwen wè w ap rantre, ou rantre bonè, poukisa? Non, m li gentan 10 è. Kisa w bezwen? Non, anfèt, m te bezwen konnen kisa w ap vann, paske m gen anpil moun la k ap swiv mwen. Mwen te bezwen konnen poukisa w rantre bonè, èske se lapli a, èske se pè w pè ou pa vle rete nan lari an, poukisa w rantre? Non, m twò ta. Wè, ou menm se daypè w vann nan zòn sa? Konbyen w vann yon daypè kounye a? Kòman? Konbyen w vann pake daypè a? Gwo pake a, 120 dola. 120 dola? Li vann tout kòb sa? Konbyen l gen ladan? 50. Li gen 50? Konbyen l te konn vann 2 mwa de sa? Kòman? Konbyen yo te konn vann li nan mwa k te pase yo? Se, bon mwen. Li te konn vann a la 130 dola wi. A wè, bon. Aprè sa li te desann 500 goud. Ok, li te desann 500 goud. Men poukisa l remonte 100 konbyen dola kounye a? Paske yo moute l. Depi nou remèt li, l vann 400 dola. Nou menm e 100 goud la nou fè. A wè, konbyen kòb ou fè sou li? 100 goud la nou fè sou tèt la, nou fè tèt 100 goud la. A wè, 100 goud sèlman ou fè sou li? 100 goud ou fè sou li? Mwen fè 100 goud sou li, ale di w fè tèt 100 goud sou chak pake yo. Oh, ok. Alò, fò mwen di nou ke se yon bèl dam k ap pale avèk mwen la a. Li se yon machann daypè. Ok, l ap vann daypè nan zòn nan. Bon, m pa ka di w pou w bay kòman w rele, paske yo konn bagay yo yon ti jan frajil nan jou yo la. Petèt lè moun yo ta bezwen daypè, yo ta vin bò kote w la. Men, konbyen daypè w vann konsa pa jou? Li fasil pou nou vann? Moun yo vin achte anpil? Non, m pa machann menm. M pa konn vin menm maten. Ah, se nan nwit ou vin vann? Men èske ou vann jodi a la, podyab? Èske ou gen aktivite? Kòman mache a ye? Ah, pa gen vant. Pa gen vant? Non. Ah bon, men chaje timoun ki fèt epi ou pa vann daypè? Men se sèl daypè ou vann nan bouwèt la? Wi. Men kòman fè se ou k ap pouse bouwèt sa a? Ou pa pran yon travayè, ou pa gen moun ki vin ede ou? M te ka pran travayè, men e kòb mwen te ye a. Men w ap ka pouse gwosè bouwèt sa a, men madanm sa ap pouse yon gwo bouwèt la, fò m di nou sa, hein. Se yon gwo bouwèt, wi, li t ap pouse la. Men, w ap ka pouse gwosè bouwèt sa a? Wi. Jis ki bò w pral avè l? La m ap kite l. Ok, ok. Mèsi anpil. Bòn sware. Ok, ok. Ala. E se yon bèl dam ki ap vann daypè. Ok. E podyab li. Ou te vle m ba w wè l, papa? Dezole, papa. M pa ka fè sa konsa paske li enpòtan nan jou sa yo. Peyi sa la, ou pa jwe konsa avè l. Bon, nèg, misye ap vann sosis li menm. Ban m eseye rele nèg sosis sa pou m wè èske misye vann. Ban m wè si misye vann. Èske misye vann nan tout sosis sa yo l ap vann nan la? Kòman sa ye? N ap fè yon ti pale a misye. Kòman w ye la, kanmarad? N ap frape? Wi. Ya men, konbyen w vann sosis yo la? Konbyen m vann yo? 6 dola. 30 goud? Wi. Wè, apre lapli a ou vann? Si se apre lapli a. Non, èske apre lapli, m wè lapli fin tonbe, èske moun yo vin achte sosis kanmenm? Bon, yo pa vini souvan, men kanmenm. Paske e nay nou toujou fè. Ou fè nay? Wi. Sa vle di ou rete tout nannuit lan nèt? Wi. Ah bon? Wi. Men lè konsa menn dòmi pran w menn, dòmi pa konn pran w? Non, gen dèfwa, men pa toutan. Men. Tankou gen de, m pa vann chak jou nèt. Ok, ok, men si dòmi pran w, pa gen moun ki al foure men nan bagay ou a la pou pran sosis ou? Wi, konn gen, dèfwa gen ti visye k ap pwomennen. Ok, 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 men pou aswè a la, kòman lavant lan ye? Aswè? Pou aswè a la, pou kounye a la, lavant lan, kòman lavant lan ye? Bon, nou pa ko konnen paske ou konnen lapli fin tonbe, fenk rive la osi. Ah, ok, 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 brother. Kenbe la, man. Kenbe la, patizan. Ok, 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 bon bagay. Bon, ok, yes, bon bagay. Yes, yes. Kenbe la, brother. Ok, anfòm. Ya, bon, misye di m fò m ta fè dam nan vann daypè a, men mon ami, m pa nan, m pa bezwen daypè non, papa. Sa k gen nan pe, sa k gen, sa k gen la kounye a la ou pral achte bagay ou pa gen bezwen? Hein? Enben, monchè, E sèl si w nan bagay yo wi la menn. Hein? E sèl si yon grenn sosis pou 30 goud men. Yon grenn sosis pou 30 goud wi papa. E sa l ye. Bon, e la a gon nèg k ap eseye. Ou wè kòman, ou wè kòman nèg la kondwi? Gade byen pou wè, wè. Ok, w ap gade. Kòman menn? Blondè al planje la ti madanm li. Vin pale w, kote w soti a pawòl sa menn? Oh! Hein? Sa vle di misye pa gen dwa pou l di madanm li fidèl? Oh! Wa sipoze di madanm ou fidèl menm. Poukisa? Poukisa? Menm blondè a tripotay. Hein? Bon, ou tande yon pawòl misye ap repete la, men misye ap repete yon pawòl anraje. Ah bon? Ou kwè n tande jan, kisa misye ap bay la kòm odyans? Bon, antouka. Men se konsa wi, yo oblije viv wi, pou pwoblèm yo genyen. Pou pwoblèm yo genyen, yo oblije ap bay ti plezi a antre yo. De tanzantan, yo oblije ap bay ti plezi a antre yo. Donk sa se yon machann k ap vann bwason gazez. Madam, kòman w ye? Byen. E ou k ap vann bwason sa a? Non. Ah, ok. Ah, ok, ok, ok. Men, e machin w ap tann? Non, moto m ap pran. W ap tann motosiklèt? Li fasil pou jwenn moto ou pa? Wi, gen moto la wi. Ok. Nan lè sa a ou pa pè lari a? Non, m oblije pridan. M pa twò fin pè l. Ou pa fin twò, ou pa twò pè lari a nèt? Ok, mèsi. Vwala. Gen moun ki oblije kanmenm pran lari a. Vwala. Nou ka remake, nou ka konstate, nou ka wè kòman bagay yo ye nan Petyonvil pa rapò a Dèlma, a ba Dèlma sitou. Bon, la nou pral rive sou Panamerikèn nan, n ap rive sou Panamerikèn kounye a. N ap desann, nou wè, e bon, gen plizyè ti medam ki la. E bon, petèt yo prale nan kèk aktivite, yo prale petèt nan kèk aktivite damizman, nan kèk aktivite, wè, de plezi. Petèt, ok. Men Petyonvil la sanble e mye ke ba Dèlma. E ta sanble sa. Ok. La nou rive zòn Jojo's. Jojo's, pou moun ki pa konn Jojo's yo. La se nan zòn Jojo's ke nou ye la. Sa se Jojo's. Jojo's, Jojo's fèmen. Jojo's fèmen. E n ap desann toujou. Nou rive nan Kafou Nèrèt kounye a la. Kafou Nèrèt. Kafou Nèrèt, gen kèk mesye ki nan taksi, mesye moto yo la. Kafou Nèrèt. Nan zòn sa toujou konn gon ti aktivite, toujou gon anbyans nan zòn sa, hein. Kote ke anpil flannè jis avèk machin, yo gen dwa fè yon poze la, epi y ap eseye pran, m pa konnen, yon pika po yo. Mesye anfòm? Yes, y ap eseye pran pika po yo, y ap eseye pran yon fritay nan zòn nan. Ok, men la pa gen anpil moun pou aswè a. M wè bagay lan li yon ti jan diminye. Well, donk n ap desann pou nou rive, n ap bout ri Panamerikèn pou nou kapab fin konstate sa. E jodi 27 mas 2021, madam, mesye, nou an dirèk e Radyo Mega, nou rete se gwo radyo a e nou stil gwo radyo a. Bon, gen de sèn de, kòman dirèj, ki ka toujou pase nan videyo yo, men nou dezole toujou pou sa ki ka pase. Men se aléa du direct, se sa nou toujou konnen. E lè ou an dirèk, gen de bagay ki ka pase, ou gen dwa pa kapab fè anyen pou sa. Ok? Yes. Donk la nou rive nan kafou ke yo rele, yo konn rele Ti Senpyè an, ki genyen Manchiz tou pre a, e ki genyen tou pi ba gen Ariz. Sa se yon kafou ki, ta ka di w, ki souvan konn gen aktivite, ki souvan konn genyen ti aktivite ladan l. Men la nou remake ke se pa vrèman le ka. E li fè 10 è avèk 29 minit. 10 è avèk 29 minit, madam, mesye. Mwen te kontan avèk nou. Trè kontan, trè trè kontan avèk nou pou mwen te fè nou viv kòman sa ye. E si nou genyen de kesyon, alezi, nou kapab toujou poze yo. E èske sa se yon atwoupman ki gen la a ki ta vle di ke genyen yon ti pwoblèm? Kisa k dwe gen la a? E non, petèt pa.